Jezi fè mili, mili, mili. Wi oh, wi oh, wi oh. Yes, we are. We are, we are, we are. Jezi family, mili, mili. We are Feno and Zakobi. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Se la nou pral fòme yon fanmi. Wi, nou marye gen 3 pitit. Zael, Zaen epi Zaim. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni, tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou Bondye. Hello, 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 guys! Jan nou kapab wè a, mwen nan bathroom nan la, lakay mwen. Mwen di Zako nou pral fè yon ti videyo, guys. Mwen di Zako, m al prepare m, m ap vin jwenn li, li menm l ap set up sesi sela, limyè, kamera deyò a, pou nou kapab al fè yon videyo, guys. Epi, pandan se tan, mwen menm ki konnen sa m pare pou Zako, m pa pral fè videyo li panse m pral fè a vre. Videyo m pral fè a se mwen pral fè, m di prepare mwen pral fè figi m bagay sa yo. Nou kapab wè ti cheve m penyen. Ok guys. Depi w gen cheve ou ka penyen nenpòt jan avèk cheve w. Ok guys. Pase mwen menm nou kapab wè m pa yon moun ki vrèman mete fo cheve. So jan m penyen avèk cheve m santi m bèl. Ok guys, se pat sa videyo a te ye. M pral fè, nou tande vwa mesye yo? Mwen di Zako mwen pral fè vizaj mwen, m ap vin jwenn li. So, kòman videyo a pral ye? Mwen pap fè vizaj mwen bèl vre, m ap parèt al jwenn li pou m wè lè m rive sou li ki reyaksyon Zako. M pral wè ki reyaksyon Zako lè l wè vizaj mwen fèt yon fason, nou pral wè. M pap montre nou jan m ap fè l non, pou twòp tan, m pral fè l, m ap retounen montre nou kòman m fè l, pou m wè lè m parèt sou Zako, kòman l ap pran, si l ap kite m fè videyo a nan eta sa oubyen si li pap dakò m fè videyo a nan eta sa, paske m pap fè l byen vre. M ap pral fè sousi a fonse, m pa konnen, m ap just fè, m ap mete foundation nan jan m jwenn, nou pral wè guys, rete branche. Men mwen guys, mezanmi, ou wè m mete telefòn nan lwen, paske se telefòn m ap filme la, kamera nan men Zako deyò a pou videyo a, lòt videyo a. Ok, men mwen guys, nou wè, malgre m mete kamera lwen, nou wè li bon, fò m mete pre pou nou wè, nou wè? Nou wè kouch poud? Nou wè, ok guys, nou wè tout bagay. Kounya la, m pral parèt sou Zako kounya la. Hello, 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 tout moun, kòman nou ye? Nou kapab wè, se Zi Family ki retounen ankò avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Nou konnen avan m di nou ki videyo m pote pou nou, nou konnen m toujou pran san m, pran tan m pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, chak grenn moun ki toujou like, chak grenn moun ki toujou kòmante, and chak grenn moun ki toujou pataje. Avan m di nou ki videyo m pote pou nou, ban m mande Zako pou l salye nou, nou konnen m toujou fè sa avan. Yep, yep, yep. Guys, kòman nou ye? Nou konnen The Family in the house. Zako Beat and Fenou. Gang, gang, gang. Mezanmi, gen moun pou di, m bay nou pa mande pou timoun yo. Nou pa anvi wè timoun yo. I know, mwen moun yo pa mande pou timoun yo. Pa janm gen moun ki mande pou timoun yo, mezanmi. E nou pa pote yo nan videyo tout tan nou pa mande pou yo. Fò nou mande pou timoun yo, pou nou vin avèk yo nan videyo yo. Sa w wè, babe? Yes, fò moun yo mande pou timoun yo, bon se timoun yo ki mèt chanèl la. Se timoun yo ki mèt chanèl la. Yo ki mèt chanèl la? Yeah, se timoun yo ki mèt chanèl la, fò moun yo mande pou timoun yo. Wa. Di moun yo ki videyo nou pote pou yo jodi a. Guys, poko. Ok, jodi a nou pote yon bèl videyo pou nou. Be, be, no. Be, sa k fè sousi yo? Hein? Kòman sa k fè sousi nan? Ah, be, makeup la pa bon. Dat m ap fè sousi. Ah, jodi yo tire, yo tire pou. Be, makeup la pa bon. Kòman li pa bon? Ah, makeup la pa bon. Ah. Makeup la pa bon, be. Lè nou kanpe videyo a, nou pa kanpe videyo a. Non, non, non. Makeup la. Ah, bon, m fè makeup m pou m fè videyo, w ap di makeup la pa bon. Pa gen bagay konsa. Be, poko, gade, gade mwen. Ah. Ou konn fè makeup pi, bebe, bagay sa pa bon. Men sa pa bon. Bon, m pran san m pran tan m pou pran san w pran tan. Videyo kounye a la w ap di men kòb m pran. Ah, men bagay la pa bon. Nou kanpe videyo a. Non, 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 bon, bon, nou fin fè yon videyo. Eben, ok, ok. Ok, nou pa poste se chanèl la. Ou pa poste yon videyo avèk tout mekòp sa nan figi w konsa la. Bagay la pa bon. Bon, se. Ou te ka fè yon lòt moun fè mekòp la pou ou. Kòm yon lòt moun nan dèyè m ap fè mekòp, m pa konn fè mekòp. Eben, jodi a, li pa bon. Aswè w tire poupou. Non, kòman m tire poupou? Wè, wè, tout bagay m ap di nan videyo, pa menm bezwen poste videyo a, just. Pa poste, kòman pa poste? Bon, yon videyo nou pote pou moun, nou pa fè l ankò, nou pa fè videyo ankò. Nou pa fè ki videyo? Nou pa fè videyo oubyen nou pa, mwen menm m ap fè pou kò w. Ok, m ap fè pou kò m. Non, kòman? Mwen menm. Non. Non, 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 non. Bea retire mekòp sa. M pa p retire kòman pou m retire. Ok, sa gen pa bon an. Si w ap fè san mekòp, just fè san mekòp. On mekòp konsa. Si w ap fè san mekòp, just fè san mekòp, sa pa bon. Kòman san mekòp la? Non. Ben sa pa bon, non. Mwen, lage m, lage m. Mekòp sa pa bon. Ok, n ap fè videyo a. Ki videyo n ap fè la? Ok, nou mèt fè videyo a pandan lè m ap poste, m ap eseye mekòp la nan figi m. Si w vle pou nou kontinye fè videyo a, aprè w ap bagay mekòp. Li pa bon, ou pa bon. Sa k pa bon, sa k pa bon nan? Gade sousi yo, kòman sousi yo fwonte, sousi yo gade, men tout sa yo tonbe jis deyò. Ou te ka fè pi byen. Gade, ba, Jefenida, ah, ba pa bon. Li pa bon, lipstick kwochi. Men ba pa bon, li pa bon. Mekòp la pa bon. Lipstick kwochi. Mekòp la pa bon, li pa bon. Lage. Bagay serye k ap regle la, guys. Bagay serye k ap regle. M pran san m pran tan m. N ap koupe sa nan videyo a, n ap koupe, n ap koupe sa. Tout goumen, oh, oh. Non, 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 tout diskisyon k fè yo la, n ap koupe yo. Non, m pa koupe anyen. Fò yo koupe. Ah. Ok, n ap rekòmanse, n ap refè intro a. Sa ap koupe. Kòman, pou nou, pou m al efase sa nan figi m pou nou refè? Yeah, n ap refè yon lòt videyo. Non. Ebyen ok, n ap delete li nèt. N ap fè lòt videyo yon lòt lè. Yon lòt lè. Ah, bon, si m pran tan m, m fè yon bagay konsa w ap di yo, bon. Enben, bebe, gaspiye tan paske li pa bon. Kòman li pa bon? W a ki kè w ap poste konsa? Jou m konnen konn ap di, ou p ap soti, ou wè sa anba sa, jan, sa, tchak, Ou te ka fè pi byen. I guess. Ok, chèche ba yo vin fè mekòp. Kilè? Kounya la? Non, e pa kounya la. Se yon lòt videyo ki ta pral fèt, si w prale w ap just fikse bagay la rapid, ou konn fè mekòp, ou prale w ap fikse, epi w ap tounen la pou nou fè videyo a. Si w pa ka fè konsa, n ap just kite. N ap just delete sa, ti bout bagay, n ap goumen sa, sa pa poste. Si pou nou bay li la, fò w koupe tout goumen w la. Non. Bon dayè menm m vini la se pou sa m byen deside m fè mekòp pou m fè yon videyo, dayè m pa gen kin videyo m ap koupe e m ap poste. Men vini la pou nou fè, pou nou bay ti videyo nou vin fè a, pou nou fè videyo a pou nou poste. M la deja but mwen m pap kontinye, m pap dan, w ap swiv, m ap fè, m ap just chita ou fè tout afè w paske mekòp sa pa bon nan figi w. Bon m mèt chita m fè tout afè m. Li pa bon, m pa kòman, kòman? Ah, yo, you ugly man. You ugly, you ugly, you ugly. What? Men la bat pi ri, m pa pa ri avè nou, you ugly. Go, ay vire fè mekòp la, mekòp la pa bon. Se swa w fè san mekòp, Men sa se derespektan. How? Sa se derespektan. Ou pa ka di m ugly, m ugly. Ok, ok, mekòp la fè w ugly. Ou pa ka ap derespekte m. Mekòp la fè w ugly, li pa bon. Ay refè mekòp la. Ou konn fè mekòp byen pwòp, m pa konn sa k pase w la. M pap ba w chalè, m pap nan pete kou avè w, ay fè vye bagay sa nan figi w. What? Wa Zayel, Zayel w ap goumen avè m pou mekòp. Mekòp la pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Ok, sa w deside fè la menm? N ap kanpe videyo a, w ap ay refè mekòp la pou nou kontinye si w vle nou fè videyo a. Mwen m pap kanpe. Ou pap kanpe, n ap just delete videyo a, nou pa fè. N ap fè lòt videyo, n ap fè videyo yon lòt lè, lè w nan san w, lè w fè yon bon mekòp nan figi w. Nenpòt m nan san m. Sa a pa bon, ou konn degaje w byen pwòp, ou fè bon ti mekòp ou. But sa a, m pa konn sa k pase w, sa a pa bon. Ok, kisa k pa bon? Kounya la, si m pa voye je gade w, videyo konsa avèk mekòp sa, yo ta di, woy, fi sa pa konn fè mekòp. Kòman pou yo te di sa, moun k ap gade m yo pi konn fè mekòp pase m? I guess, I guess. Mekòp la pa bon. Ale refè, ale leve, kwa pa yi wap ri. Ok guys. On pwen ki konsa la tou. Son kon pepe la. Sa, sa son pwen ki konsa la tou. M pa t ap fè videyo vre. Kòman? Ah, poukò? Tout nou vin byen deside, sijè, sijè chwazi pou nou fè videyo, pa ta fè videyo vre. M pa t vin fè videyo. Se mekòp la m te vin moutre w. Jan ap banm chalè, ben fò nou fè videyo a, sesi sela, epi konsa ou vini la konsa vre, ou pa vin fè videyo, ou vin prank mwen. M fè mekòp m vin moutre w si pou m wè si w ap kite m fè yon videyo eta m ye a. sanble avèk yon vye madoul m konn wè. Sa pa bon vre. Guys, m fè vye bagay la konsa, m di m ap vin chita anba vant Zako pou nou fè videyo a, pou m gade si l ap kite m fè yon videyo nan eta sa vre. Ou wè l ap goumen avè m pou li pa vle kite m fè videyo a. Men, ou wè jan m ye la, gen moun ki pa menm ka fè sa nan figi m. I mean, pa rapò a sa w konn fè, sa pa bon vre. Ou konn fè bon ti mekòp, bon, men sa m wè la, li pa bon. Li pa bon. Kòb la te se prank ou t ap prank mwen. Ou fè m wont. Men m pa pral di Team Fenou la. Non, vye bagay pa bon. Non, non, kòman ou fè pa di Team Fenou? Team Fenou. Wi, bon, ou gentan joure, ou nève, ou panse se bon videyo m vin fè vre. W ap oblije di Team Fenou. Team Fenou. Men èske se yon prank ki ye? Guys, Team Fenou. Of course se yon prank, m pa ta ou wè m janm fè kalite Pase m pa t wè, ou te fè intro ou apa, ou te fè tout afè, ou te di ou ta prank mwen oubyen? Ebyen m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Ebyen, men m pa t vin, m pa ta m pa pral di Team Fenou, bon kòman m fè konnen se prank ki ye vre? Ah, kòman w fè pa konnen? Pase m gen prank kòm sou ou la, ou ka vin dè prank mwen la, papa. Kòmsi jan m ye a ou panse m t ap vin fè videyo? M pa konnen, m pa konnen. M pa pral di Team Fenou. Team Fenou pou ki bagay? Team Fenou. No, m pa pral di Team Fenou. Poukisa m di Team Fenou an? Paske ou panse m te vin fè videyo a nan eta sa vre. But it's not a prank. Èske w te gentan di? It is a prank. You have an intro for that? Of course. Ou cho? Mete dan la griyen ban mwen. Mete dan la griyen ban mwen. Dan la griyen. Guys, videyo sa ko panse m te vin fè. Li panse se yon lòt videyo, sesi sela m vin fè. Ebyen men videyo a. Ou wè jan m ye a la, se videyo a sa. Ki videyo? Videyo makeup la, videyo makeup. Gad fè figi fi a men. Gade koze. Gad fè figi fi a men. Really man? Videyo makeup. Alright guys. Nan men, kòm di se bagay, Team Fenou guys, ok. Pa bliye pataje videyo mezanmi. Pataje, pataje. Poukisa m gen tout abòne sa yo mezanmi, m pa ka fè views? Poukisa? M chaje abòne, m pa ka fè views mezanmi. Pataje videyo yo pou moun yo gade yo pou mwen. Please, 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 please. M ap sipliye nou mezanmi. Pataje videyo yo, gade yo mezanmi. Gade yo. Ede nou, ede nou. Sipòte nou mezanmi. Sipòte Izarak avèk. Fò pale Jesi sou makeup. Mwen Jesi Jodi sipòte Izolan. Sipòte nou mezanmi. Alright guys, fè nou di se prank ki ta prank mwen, pa konn si se vre si se manti, ok, Team Fenou. Nou konnen m toujou la m ap panse pou li. Zako fache li panse se yon bon makeup m vin fè yon bon videyo, li gentan abiye ap tann nou pa wè. Se sesi sela abiye ap tann mwen, mwen menm menm tèt frèt, se sèl makeup la m sot m fè epi m vin fè videyo. Ah, m ap Team Fenou nan seksyon kòmantè a. Ebyen Team Fenou guys, but makeup la pa bon. Ebyen makeup la pa bon menm non, se makeup la menm. Sa vle di ou fè makeup la konsa menm pou vin fè. Wi, espre m fè m fè konsa. Pou m gade si w ap kite m fè videyo a nan eta. La femme, la femme, yo fè tout bagay men. Ebyen guys, Fenida twonpe m mezanmi, m panse se. M kite Zako la l ap prepare tann mwen, mwen menm m al prepare pou Zako andedan. Epi pandan li panse m pral soti nan yon lòt fason, nan yon lòt nivo, m pral vin fè videyo nan mòd sikonstan. Ebyen ok, Team Fenou guys, Team Fenou. Pa bliye jan m di nou pataje chanèl la mezanmi. Like, kòmante. Epi pou nou ede nou grandi plis, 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 plis. Pase 1000 subscribers la, se pa sa m te vle sèlman. Nou vle avanse pi lwen. M te bezwen sa pou birthday mwen, nou te fè m kado yi guys. M konnen pa gen anyen mande nou. Nou pa fè l pou nou. Se te Dezi Family and guys. N ale, n ap wè w nan lòt videyo ki gen pou vini guys. Pataje, like, subscribe.